Sòm 37. Kenbe fèm nan Bondye. Se yon sòm David. Pa fè kòlè lè w wè mechan yo ap anvye sò moun k ap fè mal yo. Talè konsa, y ap rache yo tankou raje. Yo gen pou yo fennen tankou zèb gazon. Mete konfyans ou nan Senyè a. Fè sa ki byen. Pran peyi a fè kay ou. Viv ak kè poze. Si se sa Senyè a, si se nan Senyè a ou pran tout plezi ou, l a ba ou tout sa ou ta renmen. Remèt koz ou nan men Senyè a. Mete konfyans ou nan li. L a ede ou. L a fè jistis ou parèt aklè tankou yon limyè. L a fè rezon ou parèt aklè tankou gwo solèy midi. Rete dousman devan Senyè a. Pran san ou. Tann li fè sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè ou wè moun gen zafè. Pa fè kòlè lè ou wè moun gen zafè yo, yo ap mache byen. Lè ou wè moun reyalize tout move lide yo gen nan tèt yo. Pa fache, pa fè move san. Pa bezwen enève, sa kapab fè ou fè sa ki mal. Moun ki mete konfyans yo nan Senyè a va pran peyi a pou yo. Men, y ap disparèt mechan yo. Talè konsa, p ap gen mechan ankò. W a chache yo, ou p ap jwenn yo. Ou p ap jwenn yo. Men, moun ki soumèt devan Bondye, yo pral resevwa peyi a pou byen yo. Y a viv ak kè poze nèt ale. Mechan yo ap fè konplo sou moun k ap mache dwat yo. Y ap gade yo konsa, yo anvi devore yo. Senyè a ap ri mechan an, paske li konnen mechan an pa la pou toutan. Mechan yo rale koulin yo, y ap bare banza yo pou yo touye pòv yo ak malere yo, pou asasinen moun k ap mache dwat yo. Men, se yo menm menm koulin yo pral rache. Banza yo menm ap kase nan men yo. Paske, Bondye ap kraze kouray mechan yo, men l ap soutni moun ki mache dwat yo. Senyè a konnen jan moun ki fè volonte l yo ap viv. Eritaj yo la pou toutan. Yo p ap wont lè bagay gate. Y ap jwenn tout sa yo bezwen. Lè grangou tonbe sou peyi a, men mechan yo ap peri. Moun ki pa vle wè Senyè a ap fennen tankou flè savann. Y ap disparèt tankou lafimen. Mechan an prete, li pa nan remèt. Men, moun ki mache dwat yo gen bon kè sansib. Yo fè kado, moun Senyè a beni va pran peyi a pou yo. Men, moun ki anba madichon Bondye gen pou disparèt sou tè a. Senyè a pran men lèzòm, li mete yo nan bon chemen. Li kontan wè yo mache dwat. Si yo tonbe, yo p ap rete atè a, paske Senyè a ap ba yo men. Depi mwen timoun jouk mwen vin granmoun, mwen pa janm wè Bondye lage yon moun ki mache dwat. Ni mwen pa janm wè pitit pitit li yo ap mande charite. Okontrè, moun ki mache dwat la toujou gen kè sansib pou l bay, pou li prete moun tou. Tout pitit pitit li yo tounen yon benediksyon pou lòt moun. Pa fè mal, fè sa ki byen, w a toujou gen yon kote nan peyi a pou w rete. Paske, Senyè a renmen moun ki mache dwat. Li pa lage moun ki kenbe fèm nan sèvis li. L ap toujou pwoteje yo, men, ras mechan yo gen pou disparèt. Moun ki mache dwat gen pou pran peyi a pou yo. Y ap rete nan peyi a toutan toutan. Moun ki mache dwat devan Bondye bay bon konsèy. Se bon pawòl ase ki soti nan bouch li. Li kenbe lalwa Bondye a fèm nan kè li. Li p ap janm bite. Mechan an veye tout vire tounen moun k ap mache dwat. L ap chache jan pou l touye l. Men, Senyè a p ap lage l nan men mechan an. Li p ap kite yo kondane l lè y ap jije l. Mete konfyans ou nan Senyè a. Fè tout sa l mande ou fè. L a ba ou fòs pou ou ka pran peyi a pou ou. Ou gen pou wè mechan yo disparèt sou latè. Mwen te wè yon mechan ki te fè tout moun pè li. Li te kanpe tankou yon gwo pye mapou. Apre sa, mwen tounen vin pase kote l te ye a. Li pa t la. Mwen chache l, mwen pa janm wè l ankò. Gade moun k ap mache dwat la byen gade. Gade tout vire tounen l. Moun ki viv byen ak tout moun ap gen pitit pitit. Men moun k ap fè mal yo, y ap rete konsa, y ap disparèt. Tout pitit ak pitit yo ap disparèt tou. Se Senyè a k ap sove moun ki mache dwat yo. L ap sèvi yo defans lè yo nan tray. L ap pote yo sekou. L ap delivre yo. L ap wete yo anba men mechan yo. Paske se anba zèl li y al chache pwoteksyon. Alelouya. Pawòl vivan.